Ou p ap pran? Bon ti bagay, bon ti bagay. M fèk desann avè yo la. Wi. M te pase Wanament tou. Enben lè m tounen. Ok. Mesye, ou wè travay kanal sa k ap fèt Wanament la? Monchè, nan ti biznis sa ke m genyen an, m oblije fè kèk bòs kado kèk ti pafen, kèk bagay pase sa ap ede yo pase tout moun met men nan li. Sa biznis ou gen an, mete men ladan pou avanse travay la. Men bon ti pafen moun yo, Gucci, Armani, Revanj, bon ti bagay, bon dezodoran pou jèn gason ki santi fò, jilèt la ankò. Bon bagay moun yo, bon bagay, bon bagay. Mesye, gwo koze k ap pase Wanament la wi nèg. Se moman pou tout Ayisyen met tèt a yo ansanm epi pou yo fè solidarite epi pou n avanse wi nèg. Pa gen anyen ki pa ka gon. Santi lalwa i pa bon paske vye bagay satanik, vye mal w ap wè. Men bon bagay. Bon bagay mesye, bon bagay, bon bagay. Gucci, frèt, Armani, Revanj, bon dezodoran, si w santi fò. Bon, ou pa gen polo, ou pa gen, ou pa gen anyen. Sa bon pou ou anpil. Ou pa gen polo. Santi fò. L ap bon pou ou anpil. Ale a. Ou sot sou fwontyè a, bay ou tay bay moman sa e pa moman pou moun ay vann. Monchè m pa vann. Tande, tande, tande. E bon bagay yo ye. Zanmi m ou konprann? Se bon bagay yo ye, m pase sou fwontyè a m wè kanal ap fèt, bèl travay ap fèt, m oblije, m pa gen kòb. Tande, bòs mwen m pa gen kòb, m oblije fè chak bòs kado yon pafen pou lè yo rive kay yo pou move sant, ou konnen lè moun ap travay nan solèy move sant, men pafen ap evakye move sant, sa w wè. Bèl jès, bon bagay, bon bagay. Nou ka eseye, yo pa konn achte chat nan sak, nou ka eseye, bon bagay. Rasta ou menm bagay. Yeah, mesye bèl travay sou fwontyè a bon bagay. Apre sa e bon pa wè revanj sa rasta lap bon pou ou anpil rasta sitou cheve yo pase ladan. Pou mwen menm nou ka toujou gade mwen se yon ki yo kana mwen. Banm moutre nou, banm moutre nou pafen mesye. Ebyen vin moutre m. Ou ka fè si pase yo pa achte chat. Banm moutre nou pafen. Nou wè mesye, nou wè pafen. M pa ba ak rasta men m konnen menm ke yo gen cheve yo ka yon bon moun. E sa yo pa. Wi bon bagay. Sa. Oh sa e bon pafen. Wap gade ok bòs mwen. Kontwole bagay pou wè sa w pran. Pa vòlè sèlman m gentan konn konbyen wi bòs mwen. E sa yo pafen. Men sa yo se yon pakèt charabia m wè wap vann la men. Wi sa yo sa yo. Rasta pa fini tou non rasta m konnen nou menm depi nou gen ti pwent cheve depi nou gen ti pwent cheve sa nou mèt bon moun depi nou yon bay nou gaspiye. Sa yo te gen se sa fèm di w bon sa yo m bay bòs wanament yo kap travay wanament la m bay m la m lage yon chak nan men yo wi. Wi bon bagay depi w moutre m sa yo m konnen. Lè w ap pase nan baz la ou ka vin avèk sa apre sa sa m wè w gen la yo. M pa sèvi avè yo. Kòm nèg yo ap gade, tout nèg gen pwòp pafen pou yo sèvi. Mwen, sa w wè m montre w Givenchy, Gucci, Armani sa yo, e Dolce Gabbana, se sa yo, sa sa yo plis sèvi. Men m kwè nèg ap vann nèg pa avèg, defwa m wè bon bagay, bon bagay. Sa yo, pase sa yo, depi se sa yo nan men w, yo menm a yo ap vann. Non wè m di w la, non wè m di w la, depi se sa yo gen, yo ap vann tèt a yo. Mesye, remèt misye afè. Ba yo pa santi. M te gentan di w e charabia yo pa bon. Oh epa miche byen ak pafen yo.